fondatè asosyasyon RCVSTC, ki se Regroupement des propriétaires et des chauffeurs pour la valorisation du secteur taxi dans le Sud-Est. Jodi a la nou yon fenomèn pwoblèm gaz nan depatman Sidès, nòmalman ki enpeche ti chofè taksi yo viv, gen chofè taksi yo ki gen madanm ki gen pitit, ou konprann sa m vle di nou an. Nòmalman, chofè taksi sa yo, se motosiklèt la ki bwa dwat yo, se avèk li yo peye kay, se avèk li yo fè yon seri de bagay. Kounye a la, nou kapab di o nivo depatman Sidès pa gen pwoblèm gaz vrèman vre. Paske se prèske chak jou n ap wè konntenè gaz ap pot gaz vin nan vil la. Men vin gen yon fenomèn gaz nan vil lan kote ke lè chofè taksi a parèt anba ponp yo, yo pa ka fè gaz nòmalman e yo di ke yo p ap bay chofè taksi yo gaz paske yo menm yo pa jwenn avantaj nan nèg taksi ni nèg machin. Se kin galon ki y ap plen gaz bay lòt moun kòmsi pou yo menm y al vann nan lari a chè. E yon chofè taksi ki konn ap pote yon moun 50 goud, lè gaz la monte, èske lè gaz la monte, èske l ka toujou pote moun nan 50 goud la? Li pa kapab pote moun nan 50 goud la paske lè pa egzanp moun achte yon galon gaz 250 goud nan ponp lan, nan lari a se 500 goud yo vann li. Lè yo vann li 500 goud la, lè sa a, li vin fè enpak sou chofè taksi a paske lè l achte yon demi galon gaz pou 50 dola, nan plas yon galon gaz ki konn ap vann 50 dola, l achte demi an pou 50 dola, kounye a la l pa kapab fonksyone vrèman vre. E nou gen yon pakèt otorite nan depatman Sidès, malgre majistra makiki sa a fè tout dilijans pou wè si ta bloke fenomèn gaz sa k ap vann nan lari an. Men malerezman, li pa gen ase de moun avèk li paske nou panse ke se pa majistra sèlman ki ta pou pran inisyativ la. Fòk otorite yo, otorite etabli yo, tout ta akonpanye majistra a, tout chofè taksi tout ta akonpanye majistra a pou nou te kapab desitire fenomèn gaz sa. E sa m ap mande mwen menm, se pran moun ki kapab asire responsabilite yo. Paske si moun nan pa kapab asire responsabilite l, mye vo pa mete l travay nan ponp. Paske moun yo vin kwè nan yon kesyon de fè lajan kounye a la, chak kin pou y ap pran 50 dola sou chak kin, ok. E menm ti galon sa yo, eskize, menm ti galon sa yo ou te konn plen li, bon, pou 45 dola anviwon, kounye a la ou ap bezwen 60 dola pou plen, pou yo plen pou nan ponp wi. Depi nan ponp la? Wè, depi nan ponp la w ap bezwen 60 dola pou yo plen ti galon sa pou ou. M sot pase anba ponp la la, m wè se gwo kin k ap plen, epi tandiske ou menm avèk ti galon sa ou pa ka plen. Sa k pase? A bon, sa k pase? Se yon kesyon de gwo ponyèt. Ok, se yon kesyon de gwo ponyèt, se yon kesyon de ti zanmi. Ok, se yon kesyon de ti zanmi paske jan bagay la ap òganize la se ti zanmi. Sa vle di si gaz la ap bay la, yo gentan kontakte zanmi yo, vin avèk pil doum yo pou yo kapab plen doum yo. Men depi m maten m kanpe anba ponp la la avèk ti galon sa, bon m mal pou konnen si se pa 60 dola yo pral fè m bay pou yo ta plenn pou mwen. Si w ap voye yon SOS bay popilasyon an, kisa l t ap ye? Bon, sa m te kapab di pou leta pran, pou leta pran responsabilite l. Se sa m bezwen mwen menm, pou leta pran responsabilite li pa rapò avèk sa k ap fèt la, jan yo ap vann gaz la la, epi gen yon dezòd tou, paske m ap mande kote moun ki nan lari yo jwenn tout gaz sa y ap vann, e tandiske yo toujou di ponp yo pa gen gaz. Se kesyon sa m ap poze, kote yo jwenn gaz sa y ap vann nan? Ok, sa vle di yo toujou di ponp yo pa gen gaz, poutan gen yon pakèt moun nan lari a k ap vann gaz. Ok, mèsi.